M pran lari la menn, m poko ka jwenn yon ti zibye la menn, m pa jwenn yon ti legim. Shit, man. Pase menn, Ayiti djanm tonbe menn. M kanpe m pa ka jwenn yon ti ledi. Tankou m pa gen menm. Depi maten m nan lari a, m pa ka jwenn yon ti grenn mèt. E m tèlman santi si m pa jwenn yon ti mèt. Kòman m ap fè? M tèlman bezwen ti mennaj la wi. Anfen. M pa konn kisa m. Woy, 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 talè. Kiyès ou rele la, mwen menm? Talè, talè, talè. Woy, m pa vini. Bonswa ti cheri. Bonswa. Ou pa wè nan je w kiyès moun w ap di bonswa la? Men, èske w konn mwen konsa? Bon, ban m di w, èske w wè se yon jèn jan w ye? Daprè pou w wè. E ou fi ki moun ou kanpe ap pale sa? Sa serye. Ou pa wè kiyès ki rele la? Tande, ban m di w, jan w ye la, ou ka jere Gad koulè sandal li. Woy! Cheri, m pa Gade m latèt o pye pou wè si e te ou menm ta bay machann. E sa m di w la. Bon, jan w ye la, m pa ba w bon goud, gade sa epi mezi. Eskize m, eskize m. E, bon, sa w ap fè la? Yo, sa k pase menm? Yo, kote w ye a machin nan la menm? Li fin lave? Bagay serye la, cheri. Talè, cheri, talè, talè. An ale ti fi. Eh, ok, ok. Eh, m ap tann ou, m ap tann ou. M ap tann ou menm kote a, m ap tann ou menm kote a, ok frè m. Non, pyèj w ap Yo, kote ou a, la machin nan, mwen pase m pou kòb pou marye. Pa di m sa, pa di m sa, w ap fè m pa. Yo, pase m pou kòb yo voye mwen la, fò vin a machin nan mwen m ka al dèyè kòb la. Eben, ok. E ou panse nan pyèj w ap pran ou menm? Jan moun sa a ka posede de machin. Poukisa l pa ekri? An ale nan ekri. An ale nan tann li pale kòm ou di kon sa. Nou mèt ale, nou mèt ale, an fè Ok, ok, pa gen pwoblèm. Nou ale nan tann li pale. Medam, ban m ti nounou, ban m ti nounou. Dja, kòm ou di konsa. Nou mèt ale, ok. Tann mwen, ban m pale, ban m pale. Ban m pale, ban m pale. Kòm ou di konsa se verite l ap bay ou, mwen m ap tann ou pi devan. Pa gen pwoblèm, nou mèt ale. Bonè m nou pa vle wè. Wi, ti cheri. E se ki bò ou sòti avèk de medam sa yo? Bon, medam sa yo, mwen avè yo zanmi depi lontan. E se pa ti zanmi mwen renmen anpil. Depi yo wè m ap fè yon bagay, tankou se moun k ap viv avè m nan trèt, yo pa ta renmen pou m fè pou tèt mwen. Depi yo wè ke yon moun ki pwòch mwen, yo rayi m, yo toujou ap pran pwoblèm. Waw! Men, m remake medam yo ap viv souzestimasyon pandan ke yo pa konnen m. Ok. Sa ka rive, pa gade moun sa. E se ki jan w rele menm? Wa eskize m pou sa m te di. Non, nou pa bezwen tout sa. Se Non pa m se Sherlanda, e ou menm? Oh, Sherlanda, non pa m se John. Anchante John. E an pasan, ki bò w rete bò isi a? Ki bò a la m rete? Bon, mwen menm se John, se si m son òm dafè. Konprann? M son òm dafè. E m panse si w pase bò isi a souvan, w ap wè yon kay ki pi ba la. Se la, se kay mwen. Pi ba. So, se lakay mwen. Ah, eskize m, gwo kay ki anlè a la? Ya, men Se pou ou li ye? Ya, w ap wè tou, li diferan paske mwen, kou byen di, m se yon nèg. M ap sonje maten an m te pase m te wè w anlè a. Se la w rete? Ya, se la. Ou ak ki moun k ap viv? Mwen menm pou kont mwen sèl. Ou pa gen mennaj oubyen ou pa gen madanm? Bon, m apèn antre nan peyi a, m poko gen mennaj non. E apa de sa, jis bò ap rive. M ap tann machin nan, ou kapab fè Non, m pa bezwen tout sa non, mèsi anpil pou menm akonpanye yon lòt fwa. E sa pa fè, ou pa donnen nimewo telefòn ou? Non, sa pa pwoblèm non. Ou konn non an deja. A la pwochèn. E anplis, ou pa t gen pwoblèm, ou pa t gen kontraryete avèk fwa m ta rive lakay ou. Non, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, mèsi. Dakò. E w al remèsye zanmi yo pou mwen paske yo te pasyante avè m. Medam yo, m pa konprann medam. Medam yo pran moun pou maza menn. Depi maten m pa ka fè, y ap bo telefòn mwen m pral met nan plan nan menn. Depi maten m gon grangou nan fout mwen la. Yo plis renmen lè w ba yo manti menn.